Gade bèl fanm ki sou ekran m. Afè wont, afè wont. Bon m di w men, nou pa konnen jodi a weekend li ye frè m. Nou pa byen pase la frè m. Mwen m gen kòb la, ou pa gen kòb la, ou gen telefòn ki nan men w. M ap fout telefòn mwen nan pla non. Oh, fanm nan enpòtan wi. Mwen m gen kòb lan men m la m al pran chip lan. Gade bagay. Mwen gen bagay nan men. E telefòn mwen? Telefòn. Pa telefòn ou al pran chip la? Ah, m gentan mete l nan biznis la. Lè m fin bwè m la, m bay li. Wi, bagay. Mwen pral boule weekend mwen la frè m. Mwen m pa konn dolo. Pa deja fè djòlè. Ok, ban m pral moutre w wè bèl timoun. Bagay, ou pral met telefòn nan plan? Ya. M ap ba w bagay. Nou bay ansanm nou ye, nou pral nou boule chip la ansanm. Ah, pa fache. Ou konn Telefòn nan li t manje, nou pa negosye. Oh, anben mwen pral boule chip mwen, m pral pran plezi m. Pral pase pran boul fanm mwen la aprè m al pran plezi m. Bon, bon mwen, ok, mwen avan sa k ap rele yon fanm ankò. M pa, ou gen telefòn nan, mwen gen lajan. Bon, men. Menm lè m pa gen telefòn, wè. Kèk moun ap fè radote men, gad tèt misye mesye. Kote w ye? M pap kote w ye non, mèt kote w ye. Ti vye, ti vye, ti vye la, ti vye, ti koup pay monnen nèg la gen nan men l. Telefòn mwen vann pi chè men. Ok, si yon fanm ap pase la, li wè telefòn nan, li wè kòb la, ki moun ou panse l ap vin jwenn? E pa sa, pa menm gen telefòn la, m ap pran nimewo l pi fasil. Mwen l ap vin jwenn frè m. Ah monchè, ou fòkè, monchè, ou fòkè. Mwen pa m lan pi bon, pa m lan pi espesyal. Mwen m gen kòb frè m, m gen kòb. Ou toujou ap fè radote. Ou konprann nan pòt djòlè sa w ap mouri kanmenm. Ala nan pisin li ye frè a, pisin li ye. Ou konnen depi yo wè fanmi ti se se. Yo ta rele m ap pase. Al jwenn yo menm. Al jwenn yo menm e pa nan pase. Ou konnen mwen klop klop li al jwenn yo menm. Dakò. Bonswa. Bonswa cheri. Kouman n ap pale konsa? Ah misye, mawozo sa. Kouman mawozo a? Ou wè m gen kòb menm w ap di mawozo men. Ou pa menm gen telefòn. Yo, ann poze, ann poze, ann poze. Ah wa? Non cheri, ban m di w. Misye pa menm gen kòb nan men l, al gen yon bwa telefòn nan men l la. Jodi a yo gen la, m di m pral byen pase la. Depi sezon fanm nan pral pran ti plezi m la. Ale mwen menm m gen madanm mwen. Kòman m gen madanm mwen, fè son bagay li ye. Ay madanm pa mwen, m fidèl. Ou fidèl, sa pa non, nou tou le de fidèl. Oh, madanm, w ap fè m dous, m fidèl tou. Sa pa anyen. Ay. On pran telefòn mwen, mwen m gen bagay nan men cheri. Nou pral pran ti plezi m jodi a yo ken li ye, wè. Ou ka fè l la menm, wi. Non cheri, fanm nan, nou pral nan pisin, sa w panse? Ou wè fanm sa yo, touye, touye, touye. Cheri, nou pral pran ti pisin nan. N ap byen fè l, e misye menm k ap konn. Ah cheri pa mwen, m di w m fidèl deja. Ah, mwen byen renmen ti fason, ti gason nwa sa monchè. Cheri, fè espò wi, fè espò. Manman m konnen, manman m konnen m renmen. N ap boule yon 3000 jodi a. Sa pa yon cheri, n ap bagay. Si m ta se prete yo prete w kòb la pou pwofesyonèl. Ah m konnen mawozo wi. Ou ba telefòn nan men w l ap pale. Non misye e konsa l ye. Cheri pa mwen m di w cheri. Cheri pa mwen m di w m fidèl deja, m fidèl. Ou fidèl nan kisa? Ah cheri, m di w m pa gen san, m pa gen san, m pa gen san. Cheri depi w ansanm avè m ou pa gen pwoblèm. M pa gen san. Gen bagay. M byen renmen pou l ta bò kote nou tou chouchou. Wi mwen m ta vle pou l ale. M pa bezwen bò kote w, m pa bezwen bò kote w. M pa bezwen bò kote w. Mwen pou kò m. Sa byen bon. N ap fè ti pale, petèt fò n ta pale. Gade cheri, cheri, gade, gade. Mwen m pa kontwole non, mèt kontwole. Ou mèt kontwole, ou mèt degaje nou, degaje nou. Mwen menm, mwen m ap rete kwa, wè sèlman m ap kote. Mesye sa gen la mesye, sa gen mesye, sa gen. Mwen renmen sa anpil. Mwen renmen sa anpil. Sa gen mesye. Konsa nou kanpe nan lari a? Sa gen. Sou ki nou kanpe nan lari a mesye? Ou pa gen lòt bagay ankò? Sa gen. Gade kaka mesye. Sa gen bòs. Oh kaka, gade yon kaka! Ah shit! Fè pa nou la mesye! Fout fout pa wè nou la menm. Yo m bouke mezanmi. Ou mèt fout konn sa, m fout di w nou pa resevwa fi a. Ou mèt fout konn sa, m fout pèdi telefòn mwen. Yo, si m te koute w menm nou pa t ap pran bagay sa. Pa fout pran mwen, pa fout pran mwen, ankò monchè. M tèlman bouke la menm. Oh men, ou fout fè m pèdi telefòn mwen. Yo, anben men, e si m te mouri, nèg la te ka tire nou wi men. Ou fout mouri pou fout m di w non. M di w non. E a fout dam nan, e a fout dam nan, fout dakò sa. Men kounya nou razè. Nou pa gen telefòn. Kòb men, mwen pa menm al pran pil chik mwen menm. Kounya kot kòb sa te soti menm? Kèt! Yo pa kite anyen nan menm non. Kounya la menn, mennaj mwen pral rele m la wi menn, mennaj mwen pral rele m la, sa m pral di menn? Pa poze. Yo, sa ki la menm? Pa anmède m, monchè, pa anmède m. Yo. Ou fout mal twòp, monchè. Bagay sa m te ka di w. Pa mwen. Pa mwen. Yon bagay pa ka konsa, monchè. Nou de a zanmi, konsa w ap fè diskisyon jiska fi a rive konvenk ou. Yo, pela min non. Pela. Bon, nou deja pran bagay nan men nou. E si n te mouri, e si nèg la te tire nou? E si l te tire nou menm? Mèt monchè, m fout al lakay mwen nan mèt ankò. Ou mèt ale monchè. Kounye a ou te pèdi pito vi w pou yon ti telefòn menn. Gade yon nèg. Kòb la e mwen ki fè l telefòn nan achte w achte li. Nou ka achte yon lòt. Ou mèt ale menn. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Gade konsa m konn fè zero sou moun, gade yon kaka. Monchè, depi wè m sot nan lari a, klik klik klik, m pa ka pa friz yo menm non men. Gade yon kaka moun non. Bagay la bon, bagay la bon. Gade cheri, gade. Gade, apa kapòt. An men kounye a cheri, gade. Gade yo t ap tou kouche w la menm. Pou yo te kouche m cheri, sa m te, m pa konnen m te mache ak mennaj mwen, m pa konn sa mennaj mwen. Lè m voye w pou konpli misyon, misyon pou konpli, e pa pega m di w pega sou moun nan non. An men cheri, fò m fè moun nan dous mwen nan. Non. Kounye a lè w ta pral kouche w la, kounye a w ta pral mande sik la dèyè l kounye a. Ann ale mwen. Cheri, pa bay konsa menn. N ale, ou rete. Sa w fè la? Ann ale, e fouye nou sot fouye moun wi. Kounye a E fouye nou sot fouye, depi nou sot fouye moun.